Ye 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 ye, fan mwen yo kòman nou ye? Bonjou bonswa nou tout kap gade m nan moman sa la. Kote ke map di Bondye mèsi pou jounen sa ke li fè nou pase. Ou konprann? Menm lè jounen an poko fini men son gras Bondye fè nou. E poum fini avèk anbago fanm yo bay la e ki se pati 2 a, li pap twò long. Men avan nou kontinye e nap mande pou nou kapab subscribe epi e banm thumbs up la ou konprann, pous ble a epi ban mwen kòmantè. Epi gade map reply nou, map replay nou back nèt ou konprann. Depi nou voye kòmantè epi mwen menm map answer yo pou nou. Ou konprann? Quickly. Yes, m pap twò tade. Kote ke mwen di tout moun ki te gade videyo sa, mèsi anpil. E tout moun tou ki te kòmante, ki te subscribe, ou konprann? Subscribe la, ki siyifi abòne, ou konprann? E mwen di nou mèsi. Bon, ban m antre nan manman koze a pou m fini avè l definitivman. Yep. Jan m te di nou deja nan videyo presedan an, m te eksplike nou kisa k anbago fanm bay. E ban m fè yon ti rapèl tou piti, epi pou m ka tou fèmen paj sa nèt. Yep. Bon. Kisa l te ye? Jan m te di nou an, fanm konn bay anbago nan plizyè fason. Pafwa, se jan n ap viv avèk medam yo ki konn lakoz nan sa n ap di, nan sa n ap fè. Ou konprann? Ki konn ba yo dè remò e ki pèmèt ke yo menm yo pa vle ban nou bòbòt la. Ou konprann? E nan sans sa. Men mesye, fè travay nou byen pou medam yo ka toujou ban nou ti bòbòt nou. Ou konprann? Bon, jan m di w lan, e se konsa medam yo, a vle di m ap fè yon ti rapèl pou nou konsènan lòt videyo a kote ke m te di afè timoun nan, jistè m te di ke gason se timoun piti, m ap fè yon ti rektifikasyon konsènan manje nan bouch e manje anba. Se yon fason de pale, a vle di jan ke w trete yon timoun byen, se konsa w sipoze trete nèg ou, ou konprann? Nan sans sa a, mwen di l, ou konprann? M pa vle ankenn moun al pran l nan lòt kontèks, nan lòt sans, ou konprann? Ok. Bon, e pou anbago fanm yo, ki solisyon ki genyen? Premyèman, nou menm gason, sa pou nou fè, evite di sa n pa dwe di, ou konprann? Evite, wè medam yo gen memwa, wi, ou konprann? Ou gen dwa fè yon bagay X ane, epi yo chonje, ou konprann? Sa, pandan y ap fè sèks avè w, oubyen pandan y ap fè lanmou avè w, epi ou wè nou kòmanse tansyon, dife, epi lè m di dife a, tèlman plezi a bon, epi arive yon moman, yo vin pa sou sa. Sa k fè sa, yo vin panse yon bagay ou te di yo te fè, epi menm moman an, yo pa sou sa. Men anbago a li menm, se fi a menm ki chwazi pa ba w anyen menm. Ou te mèt grate l, ou te mèt rele l, Alo bee, wi, ou konnen, blablablabla. Non, yo pa okipe w, ou konprann? Mesye yo, teke lizi nou, ou konprann? E medam yo tou, mezanmi, ba yon ti chans. Anbago a di, ou konprann? Se imajine w, lè w bay anbago a, se detwi w ap detwi tèt pa w, w ap detwi moun ou avè l la, lè fin tou, w ap detwi avni w. Menm lè gon pwovèb ayisyen ki toujou di w, sa k nan men w, se li k pa w, sa ka ladan l, pa li pa bon. Nan sans li pa bon an, se lè w fè l pa mechanste. Gen de lè w fè l li bon pou bay moun nan yon koreksyon pandan ke l p ap dire. Men konsa tou, ou gen dwa bay li, li bay yon pwoblèm nan relasyon an. Ou konprann? Men ki fason? Moun nan pa egzanp fè yon bagay. Se yon moun tèt li di. Se yon moun ki otoritè. Sa l di se sa, pa gen moun ki ka fè l wè ide ni wè konsèy. Bon, la ou ka ba l yon ti anbago, yon jou oubyen yon de twa zè tan. Konprann? Men, e pa yon anbago pa letènite. Yon fason pou l ka pran men li, epi pou nou ka avanse. Men konsa tou, gen moun ki chwazi fè l, se pa mechanste ki pa bon. Konprann fan mwen yo? Men ok. Se konsa. Medam, mwen renmen nou anpil. Konprann? E m swete ke pou nou pran nòt de videyo sa, pou nou aprann jere mari nou, aprann jere nèg nou. Konprann? Anbago pa bon. Swa w ap dòmi avèk pantalon long, swa w pa vle moun nan kole sou ou, swa ke ou pa vle pou moun ba w konsèy. Lèfini, aprann jere fwaye nou. Nou pale twòp, medam. Nou pale twòp nan makrèl. Nou pale twòp avèk fanmi. Li mete nèg la nan lari. Li pa bon. Ou konprann? Ou gon kont a mari w, jere l. Men anbago a pa bon. Anbago pa solisyon. Se speak up. Speak up. You know? Speak up. Pale, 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 pale. Konprann? Lè m di pale a, pa bagay an tèt cho, nou pale antanke moun ak moun k ap viv nan yon relasyon, moun k ap viv ki konprann moun. Ou konprann? Ebyen oke, se pati 2 a m te vle ke pou m te fin acheve avan menm mwen antre nan pa gason yo. Tousuit lè videyo sa fini, m pral repwodui lòt videyo a, m swete ke nou gade l pou pati pa gason yo. E pou nou kapab aprann, pou nou kapab pran plis nòt de kijan nou dwe jere relasyon nou. Mwen renmen nou anpil, se te zanmi nou Fitzgerald. Pase bòn jounen. Bye bye. Ok guys, bye. Bisous. Love you guys.